De besti nou ye. Nou pa nan bagay sa. Nou pa nan bagay konsa. Gason pou lavi. Sèlman, depi yon nèg vini, fòk li aksepte nou tou lè de. Oh, ou konnen mèt la. Ou konnen mèt la. Al jwe a papa w, men. Al jwe a papa w, bòs la. M te chita menm kot lekòl avè w. Bon. Adje misye. Ban m gad Junior kanmenm. Ah, m resi fè yon bèk. Fè yon kanpe la, fè yon kanpe. Konn mwen. Mesye, gade yon ti frechè la. Ou poste konsa w bwè ti alkòl ou bay tèt chaje nèt. Se depi maten m ap tann pa misye. Misye poko janm rive sou mwen non men. M pran yon kout gwòg. M rafrechi san mwen. Mesye, gade yon vi la, mesye. Vi a parèt fòkè. Depi maten m leve mesye, m poko pran anyen la non. Kleren ap manje anndan m. Dat fa mete m kanpe la mesye, misye poko janm ka rive sou mwen menm. Antouka, tout sa ladan l. Tout sa ladan l. Sa se vi a jan fòkè. Ba yo tèt. Oh! Afè pa m. Gen lafè. Mwen pa janm pa pale pou kont ou menn. Monchè. Kòmsi w gen plis pwoblèm an Ayiti? Oh, rele sou kò menn, jèn gason ye menn. Bagay yo rèd menn. Bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Monchè, oh oh. Kòmsi e ou k Pitagò menn. Depi m di w bagay yo rèd, bagay yo rèd. Sa k pase menn? Toujou bagay kòb ou pa gen, w ap panse w ap dèyè travay, w pa janm travay. Ayiti se konsa l ye menn, Ayiti menn, moun pale sou konpetans moun menn. W ap ban m kleren, m ap ban m kleren. An Ayiti frè, se pa sa k konte non frè. Yo, vi a fòkè wi menn. Yo, pou jere may ou frè. Pa ka nan bwè kleren tout tan non menn. Ah, m pa bwè papa. Lage yon bagay, lage yon bagay, lage yon bagay. M pa bwè papa. Ah, m fon goute monchè. W ap fè patnè w wont. Yo. Si m te gen, e pa konsa w t ap aji ansanm avè m. Yo, m di w sa. Epi, ou pa se moun ki nan mizè tou non menn. Bon, bon, mwen m ta kontan m t ap ba w l, bon, gad chèn ou. Konnen w pa konnen. Gad linèt ou. Konnen w pa, ou wè linèt la? Linèt la pou Lopès li ye. Lopès li? Pou Lopès. Chemiz lan. Ti kouzen w lan, wi. Wi. Chemiz lan pou Kalòs. Ah bon, nan ben chen menn. Se pou m montre w. Vi m ap mennen an se yon vi fòkè ke l ye. Kèt, gad yon Ayiti moun ap viv, mesye. Menm boksè m gen sou mwen, l pa pou mwen. Oh. Bon, m pa bezwen di w. Sa merite yon kou. Monchè. Mesye. Mesye, gad yon lavi, mesye, gad yon lavi. Gen nèg nan vi sa, se bèl fanm pou yo genyen, pou yo byen pase. Gen moun tou se lajan pou yo genyen, pou yo byen viv. Nan yon peyi, se zam, se zam, sa vle di sa yo ofri m. Sa vle di, wè, jodi a la, jodi a la kanmenm fò m fè yon mò. Papa men nou oblije mete w konsa nan yon sans, lè ke moun wè menm, pou yo ka panse afè w bon, men se pa bon afè m bon. Ok, w ap bay prestans. Bay prestans. Monchè. Men lòt la, bagay yo pa bon nan menm menm. Bon, wè, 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 wè pandan w ap vin la, m gen espwa. Wè bouch m ap fè ki, m pa ka manje depi maten m la, s on kleren m ap bwè. Monchè. Sa k fè m kanpe la? S on patnè m m ap tann menn. Sa ki kenpòt menm 30 minit la, misye poko janm ka rive sou m. Se sa k fè w rive lòt jou m ap pale pou kont mwen. Pwoblèm peyi. Depi avan yè menn, ou ka remake figi m ale menn. Yo, sa k pase? Pa ladan, pa ladan. Benyen non menn. Sa vle di, ou konnen, nou gen paran nou k pa isi. E k ap ede nou menn. Men pafwa pa lajan k ka fè tout bagay menn. Yo, mwen fanm menn, fanm, mwen renmen fanm menn. Fanm nan domine m menn. Ou ka remake menn, figi m fin ale menn. Bon, m retire linèt la, m ka wè w byen. Yo, mwen fanm menn, m te gen mal lakay ou menn. Men, m sou wout lan la menn. M pa t sa pou m fè, Bondye fè m kwaze avè w menn. Aprè menn, m ap pase sou katye a menn, m wè yon demwazèl menn, bèl grimèl, k avèk yon zanmi l k ap pale menn. Ou konnen nou pa twò sòt, nou ka fè ti pale a. M abòde yo menn. Monchè, fanm nan pran kè m. Men w konnen gen yon satan nan mitan yo menn k anpeche m renmen ak fanm nan. Yon kesyon menn de zanmi, m tande besti, si m renmen avèk sa, fò m pran sa tou. E bagay menn, krèy yo medam yo vle fè menn, m pa konn. Yo, m pa wè sa pou m fè menn. Se kòmsi menn, m pa konnen si se pyeje yo dèyè pyeje m, m pa konnen si se de anfan gate. Ban m di w yon ti bagay, ban m di w yon ti bagay. Ban m met linèt la m ka pale avè w byen. Ou wè fanm? Wi. Ok, ban m vin dirèk ansanm avèk ou. Lè ke ou gen yon kòb lakay ou, tande, tande m. Yo, tande m, tande m. Ou konnen frè m ou ye, menn. Ah. Nou leve ansanm. Ou konnen m pa ka ba w move konsèy, tande m. Konseye, m konsidere w kòm gran frè m, menn, konsèy ou pou ban mwen, ban mwen bon konsèy, menn. Tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la. Ebyen, ok. Lè ke ou gen yon kòb lakay ou, chak jou w ap retire ladan l. L ap diminye. Li pa diminye, l ap diminye? Kareman. Ebyen, se konsa fanm ye, mèt la. Se konsa l ye, se yon bèt mèt la. Toutotan l pa jwenn rasin ou granmoun, li p ap sispann rete nan kò w non. An kounya se avèk yon fanm w ap panse la. Sa w di an genlè verite. Se avèk yon fanm w ap panse la ki fè figi w ale konsa, se kòmsi se timoun ki fè 10 jou san manje. Chè Kenny, sa w di an ka verite. Yo, retire kò w nan sa w ye a, tande mèt la. Retire kò w nan sa w ye a. Li pa bon pou ou. Li pa bon pou ou, li pa bon pou ou. Konsèy pa m pou ou, tande m byen zantray. Mizè m ap pase la, m pa ta vle pou w ap pase mizè sa yo. Yo, imajine w, depi maten m leve, sèl bwose m bwose. Sa vle di se fanm ki fè w. E sa k fè w m ap pale ansanm avèk ou la, ou wè, gade, ou wè m ba w 1 mèt 50. Ay frè m ou ye monchè. Ou gentan konprann nan ki sans ki fè m di sa. Ou konprann? Wap pale la menn. Ay se m moutre w, vi a, vi a, vi a fòkè menn. Wi, ebyen sa k vini an la fò m fè yon mò. Wi, nou nan yon peyi menm, se pa gen anyen menm, yo pa fou anyen, bwè kleren. Sa vle di wè ti zam sa m gen la, fò m fè yon mò jodi a kanmenm. Ou wè kote m kanpe a la, yon mò. Yon moun m ap tann sèlman. M pa bezwen fè plis, yon mò. Pou m pi alèz. Wi. Baz, si son bagay ke ou ka al aprann, al aprann li pou fè kòb. Demen si Dye vle pou pa soufri. Men, gade, wè bagay fanm nan, retire, gade, retire l nan tèt ou. Silvouplè, zantray, tande m. Trè to m gen pou m vwayaje, men sa bagay etid an Ayiti. Monchè, se te yon konsèy m te bezwen, erezman m wè w la, men. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, zantray. Yo, n ap ale, men. Sa ke wè m di w la, gade. Jodi a, men m pa sou anyen, men, paske m pa t panse m t ap pran w, men. Pita m ap pase lakay w, w ap lakay ou, men. M ap lakay la pita. Ebyen, an bèk. W ap jwenn mwen. Paske m pa soti. M ap rele w tou, m gen nimewo w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè w ap vini, vini, w ba w prete m, ou konnen m pa gen rad pou m. Ou konnen bagay la p ap bon pou ou, monchè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, zantray. Adje. Se kite yon fanm ap fin avè l konsa. Sa. Mwen menm bay fanm, m pa di m p ap gen fanm, men pa kounya menm. M poko prè pou m gen fanm. Vi sa twò fòkè. Antouka Djino, retire kò w nan sa w ye a. Bon, ban m ret tann Fala. Dat sa la, misye mete m kanpe la, misye poko janm ka rive. Kèt! Wè lavi sa. Ou gen pou wè mande yon ti konsèy, nèg ap charabya ba ou. O sesi, sela bagay. O fanm, fanm, fanm. Nan abite nan pat yon fanm li sòti wi. Se pa yon fanm li tap la, li tap la. Figi nèg la menn. Ou granmoun sanwont nan lage 50, ou kwè l gen 50 an? 35 an. M pa konn, m pa konn pa papa l. Sou kont paran l toujou nan ap ranse bagay. O djòl li santi. M pa wè, m pa wè, m bò dwa pa distans djòl ou santi. Sa nan tèt moun bagay. Ou wè razè? Gad sa razè ka fè mesye. Nan grangou l bagay li pral sa pou l fè l ap fè w mizerab tou. O fanm sesi fanm sela. E mwen menm m damou. Sa yo di w wi menn. Nan pran pòz bon zanmi w e pa vre non. Paske nan te bon zanmi w vre li wè w damou. Li te ka menm di l ap ba w pawòl pou bay fanm lan pou konvenk li. Kenny nan bouda w. De fanm nan bouda w pou renmen. Konn sa w ta fè non. Fò m panse pou piti an tou wi men paske nan a di m li grangou. Sa ban tèt moun nan ale papa. Men di la wè jodi a la kanmenm la fò m fè yon mò. Gade dat m kanpe la m pa jwenn yon moun pou m fè yon mò. Genlè pi devan m ap oblije al fè l wi. Oblije al devan. Bonswa. Bonswa. Sa parèt biza jodi a ankò nou rekwaze. E sa m wè la wi. E bon genlè lanati pou nou. Ou pa oblije di sa kouri lage l konsa. Wi, se sa, paske sa pa fè trè lontan depi ke nou kwaze. E jodi a ankò nou rekwaze, se pa yon aza. Ok. An pasan, kòman jou yo te ye? Trè byen, wi, e pou ou? Nou ka di nou la. Sitou jan ke nou te fin akeyi m byen epi aprè, nou voye m ale mal. Men se pa nou k koz, se ou menm. Sa k fè se mwen? Gen la menm. Sa kap fèt? Dat ou mete m kanpe la fè a, ou pa janm rive sou mwen menn. Monchè, m pa ka mache vit non menn. Talè, sa w gen nan ponyèt sa a? Ou gen kè w ap mande m sa m gen nan ponyèt la menn? Oh, bon, m pa konn anyen. Bon, avan yè la m ansanm avèk ou. Ou konprann? Wè vye gwòg a ou ban mwen an baz. M rive nan ling nan anba a. On nèg ki kenbe m li krabinen m anbwa a wi menn. M t ap fè yon gwo erè si ke mwen pa t di w ke w bèl. Mèsi. M p ap ba w manti. Se kòmsi m wè chak lè m wè w se yon bote anplis ki m dekouvri. Se kòmsi se lè Christophe Colomb t ap mache dekouvri yon pakèt peyi epi m tonbe sou Ayiti, lè ke te la perle des Antilles. E kòmsi m konsidere w kòm yon pèl ra. Oh oh. Wi. Men bon m di w, ou p ap menm bezwen ap fè tout pale anpil sa yo, nik aksepte ansanm avèk sa nou di w yo epi w ap wè tout bagay ap oke. W p ap pèdi twòp tan. E Daphné, mwen p ap ba w manti, mwen panse sou sa, kè m jis poko pèmèt mwen paske se renmen mwen renmen w. Oke. M panse sou sa, m ap reflechi toujou, petèt alavni sa ka rive, men kounya m poko ka di w anyen. Yo, tout anndan m kraze nèt. Sa w di m la? Tout anndan m kraze nèt. Ou pa moun non. Ou genlè sou, ou genlè sou. Men pran yon kout gwòg, pran yon kout gwòg, pase yon kout gwòg. Pase yon kout gwòg. Pase yon kout gwòg. A men misye, e sa k sot fè w manke tiye m la, wi men. A monchè. Non, non, non. Ou pa sipoze fè bagay konsa, monchè. Pa fè sa, monchè. Yo, ban m di w bagay. Non, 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 non. Ban m di w bagay. Ou zanmi m, ou zanmi m. Ban m di w bagay. Ou pa ka pran tafya. Si w te patnè m vre baz, ou konnen m sou. E lakay mwen pou ta mennen m ale. Kisa m te di w avan yè? M pa di m ta pral mennen w? Ou te di e mwen ki sou wi. Ey! Se sa w te di m wi. Sa w ap di konsa menm? Ou te di se mwen ki sou. Sa w di la? Ou pa konnen moun ki sou baz se tankou ti bebe min. Eben. E ou k pou ta pwoteje m wi baz la. Eben moman ou te gen konesans sou. Ou wè baz, si m te mouri, ou t ap lakoz. E pou pran sa w ap lonje l ban m ankò? Moun pa janm manke mouri. Si lè a te rive pou te mouri, ou t ap mouri. M sot pran. Gad travay misye. Ti linèt sa. Ah, prete m sot prete l la. Gade tout sa k sou la nan ba mwen. Prete m sot prete l la, yon li. Sa p ap deranje w si ke m fè yon ti pase men nan cheve w, m wè w gen yon trè bèl cheve. Mèsi, ou kapab. Ou dread? Waw. Kòmsi w te konnen mwen renmen moun ki dread. Oh oh. Oh oh. Bonsoir jeune homme. Ça va? anfòm wi. Oh, ou menm ankò? E sa poze pwoblèm? Wi. E wè le pwoblèm? Ou ka eksplike m sa l vin fè la a? Oh, menm mwen menm m pa konnen. Ou konnen m ta pral kote w la jodi a, epi pandan m ap vini, m wè l ap parèt anfas mwen, epi nou tou ret kanpe ap pale. Ah bon, nou gentan di yon pakèt bagay la. Ah, pa twòp. Pa twòp. Ou konn ki sèvis ou al rann mwen? Ou pral retounen pou di m tout sa w t ap di l yo. Egzakteman. Retounen pou m di tout sa ke m t ap di. Ou tande? Se yon lòd? Wi, sa vle di tout sa w di l m oblije konnen, m pa t la pandan n t ap pale a. Ok manman m lan. Sa va. E m t ap pase nan zòn nan, epi m kwaze avè l, mwen apwoche l, epi m wè se pa t yon aza, epi nou rankontre. Epi, kòm m te kòmanse deja, mwen kontinye ap pwouve santiman m gen pou li. Atan, ou pa t salye l? Wi. Epi? Ok. M t ap pase nan zòn nan, mwen rankontre avè l. M di l bonswa. Ok. Epi mwen apwoche l, epi mwen apwouve santiman m gen pou li. Kòm pa egzanp? E mwen di l mwen renmen l. E se desten ki fè n rankontre, se pa yon aza. Epi m tou pwofite pou m felisite l pou bote l. E m manke rate yon epizòd. M te gen aksè manyen cheve l tou. Ah bon? Ou rive lwen. Sa pa anyen, sis. Ou bliye kondisyon yo? E mwen raple m kondisyon yo e m ap panse sou sa. Ah, w ap panse sou sa? Wi, men jiskounya m poko di ki pozisyon m. Sa ofri jenès la? Ban m di w yon bagay. Men sa k fè, e, ban m di w yon bagay. Sa k fè m pa al kenbe zam? Se yon lòt oryantasyon ke m gen wi. M pè fanmi m. Gen bagay m pa ka fè. Ou pa panse yo ka kidnape w la pou aparans, baz mwen? Bon, si yo kidnape m, y ap tou fin avè m. Bon, mwen menm. Yo p ap jwenn anyen nan mwen. Dèfwa w ap di m ou pa gen anyen, ou pa gen lajan, ou pa gen anyen, baz. Si se pa t zanmi m ou te ye, m te konnen ou pa t gen anyen nan men w vre, baz. M pa t ap kwè nan youn nan sa w ap di m yo non, men. E sa fè yo toujou di w aparans twonpe a. Pa kraze sou anyen non mèt la. Bon, ale non men. Bon, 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 la gon bagay nan menm la non. Bon, bon, m di w yon bagay. Misye pran bous mwen. Wi, sa, poukò? Li pran te. Brèf, dènyèman, Daphné te ba w yon pakèt kondisyon. Ou wè jodi an la, m pral ba w kondisyon pa m. Wi. W ap tande m? Wi, zòrèy mwen la. Prete atansyon. Menm ke Daphné ta aksepte renmen avè w, san ke ou pa renmen ak nou toulède, menm yon ti bo, ou p ap gen posiblite fè. Egzakteman. Alò, ou wè se tan w ap pèdi. M potko konn pati sa. Nou konnen jodi a. Ebyen, ou ka deplase paske nou p ap di w plis. Ok, pa gen pwoblèm. Panse sou sa nou di w la. Dakò. Sou de prensip yo. Se te yon plezi. Ok, Gino. Ok, babay, ou kapab ale. Babay. Sa va. Bon, m ale. Prèske rive lakay ou oubyen lè ke w ap kite ti koub bò pye zanmann nan? Nan koub la, gason. Se la ou kwaze ansanm avèk ou? Se raboure m ap bwa. Misye pran bous mwen, misye pran anyen, menm yon ti transfè. Èske w pa gen tande mèt la? M di m pral mennen w menn, ou pa aksepte menn. Menm yon ti transfè baz mwen. Y ap voye mwen menm kat m pa gen pou m al pran. Kòm y ap voye l la, kounye a m ap oblije bay non, m ap di tèl bagay, kounye a n ap pran l men m a jere w ladan l. Monchè, monchè genlè se Bondye ki voye pou yo te bat ou paske m pat sou anyen non, men kat mwen tou sou mwen la, ebyen n ap fè wout la ansanm. Sa w di menn? Ah, ann ale monchè, ann ale monchè, ou pa. Monchè, m pa fè anba non, m ap fè anlè. Ann fè anba pito. E nan wout anba m te fè wi baz, nèg la, e nan koub anba lè m pase. Ebyen ok, ebyen. Ann ale monchè. Fa, ou pa gen tan. Alèz kò pitit. Mezanmi sis, jan solèy la te cho deyò a la. Anfen, m pa t renmen pou m te rive. Kay la vrèman bèl wi sis. Mèsi. Hey! Bon m di w non sis. Ou konnen m pa fè twòp tan. Sa w panse de ti patnè ki t ap pale avè m nan? Sa m panse de li? Anyen? Kòman sa? LG di Daphnée, m pa renmen Gino. Daphnée di LG ban m di w yon bagay. Mwen apresye Gino. LG di pou mwen menm, non non, m pa renmen Gino. Daphnée di LG tande byen, se Gino nou gen kounye a nan vi nou. Nou va bay Gino yon chans. LG di poukisa w di sa? Daphnée di Gino vrèman konn pale avèk moun, li vrèman respekte moun, e li vrèman abòdab. LG di se sa. Daphnée di men nou kapab renmen avè l, nou ka bay chans nan vi nou. LG di non, Daphnée, tande m byen. Ou konn kondisyon an deja. Daphnée di wi. LG di arèt! M p ap renmen a Gino, m p ap renmen a Gino. E mwen pa renmen Gino, m p ap renmen Gino. Daphnée di men koute byen, men pa gen lòt moun ki la, se Gino sèlman k la. Nou ka aksepte Gino kòm mennaj nou. El di di, arèt Daphné, arèt. Daphné di, enben oke, pa gen pwoblèm. El di di, arèt Daphné. Daphné di, a, el di, kay la vrèman fre. El di di, enben oke Daphné, an nou leve n al bwè yon ti dlo, apre sa n a gentan pale sou sa ankò. Se sa lavi, lavi pa janm klè. Kanpe nou, avanse, avanse. Gyèt manman nou, avanse. Bon, m ap fout nou bal nan tout figi nou la, nou pral konprann nou, avanse, avanse. Avanse, kanpe la, kanpe. A bon, sou kouri.